Ok. Wa sonje nou. Ok. Mwen salye w trè fò e m kontan e pou m ap tande w, w ap fè yon bèl rale e sitou pou peyi nou, peyi Dayiti e zòn bò lakay pa m. Eskize, bonswa, bonswa. Apot Chris, èske ou ka ouvri kamera ou, èske ou ka ba nou kamera? Si posib. Ok. That's ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Wi, mwen kontan ansanm avèk ou. Bon, m pase w nan gran ekran. Kòman yo fè sa ankò? Ok. Mwen kontan ansanm avèk ou. Ok. Apot Chris. Wi. Ok, nou la, nou branche. Nou branche, wi, la. N ap tande w, n ap tande w. Wi, e m kontan, mwen salye w trè fò pou si bèl travay ke w ap fè. E m apresye sa anpil. E dyalòg la bon avan tou, paske nou reprezante peyi nou, e nou dwe sipòte peyi a. Nou dwe vann imaj peyi nou avèk bèlte, avèk de bèl beach nou genyen nan peyi Dayiti. Sitou plaj nou yo, e forè nou yo, plizyè kote an Ayiti, Labadi, trè bèl. E nou pa dwe ap vann yon movèz imaj de Ayiti. Se pwoblèm nan sa, moun yo toujou ap voye moute e pataje de imaj ki pa fezab, ki pa parèt pwòp e ki pa bèl sitou. E lè w ap vann imaj peyi w la, fò w montre bèl bagay lakay ou. Ou konprann? Ou konn Ayiti se yon peyi ki vrèman e te pran endepandans li e ki vin bay tout pifò peyi bakòp pou yo ka vin pran endepandans pa yo tou. Yo tout aprann de nou. Menm peyi sa ke m ye ladan l la, Etazini, se Ayiti te voye 300 sòlda, e lame Dayiti, 300 sòlda vin ede Ameriken pran endepandans li. Nou se yon pèp wayal, nou se yon pèp aki, nou se yon pèp chwazi. E Ayiti se youn nan tribi Izrayèl, paske Izrayèl te peche anpil. Izrayèl te fè anpil erè. Izrayèl te gen anpil pwoblèm. A chak fwa Bondye delivre Izrayèl de yon peche, de yon bagay, Izrayèl retounen nan la menm choz again. Se pou sela nou menm Ayisyen, nou se yon pèp ke Bondye renmen anpil. E madanm mwen t ap pale de plaj, beach ki nou genyen, nou gen de tè, nou gen tè Bonbadopolis, nou gen tè platfòm, se kote gen anpil beach, anpil tè. Nou gen tè paresòl, sa anpil tè, kote nou ka fè konbyen building, ok, nenpòt, m ka di w 100 kawo de tè, plis ke 100 kawo de tè. Nou gen anpil tè nan zòn Bonbadopolis ki al bò lanmè, e sitou, men pa genyen yon estrikti pou ta bati de plaj kote ke moun nan kapab vini pou l kapab enjoy li, lakay li. Se pa lakay etranje a pou n ale sèlman. Ou konn li bon wi pou w vwayaje pou w al nan lòt peyi, men peyi pa w la gen tout sa yon lòt peyi ka ofri. Egzakteman. E pa gen inyon. An dotre tèm, pa gen tèt ansanm. Se yon yin yang, len ap goumen ak lòt, chen manje chen. Se sa k ap detwi nou. Pa gen lanmou. There is not love. Pa gen lanmou. Si n gen lanmou, si nou ini nou ansanm, e n ap gade sa k sot pase la, e mwa pase nou wè Ariana parèt bèl, kote ke l ap vann peyi l. Yon jèn dam a 19 an. Men l gen objektif. Se pa pou lajan, se pa pou tèt li, men li pale de peyi l. Li vle peyi a chanje. Li di l, lè m rive Togo, Togo pa gen sa yo rele w fatra nan lari. Togo son bèl kote. Men son fyète pou l di sa, paske nou menm nou gon pwoblèm. Lakay nou, sa sal anpil. Menm Petyonvil, y ap di w eta Petyonvil, 7 an de sela, m t al pral bare. Channmas, Channmas menm. Channmas menm se yon lòt. Yon lye ki te kote w al divèti w, Channmas tèt anba. Ahan. Wi, sitou Channmas, son kote m renmen anpil, son kote m toujou renmen al fè ti pwomnad, al bwè krèm, e m renmen Channmas anpil. Men lè w ap gade e kounye a sa k ap pase akoz de banditis, pwoblèm politik, gon kriz politik anba a k ap ravaje peyi a. E li lè li tan pou n met tèt nou ansanm. Li lè li tan pou Abraham di sètase. Se nou k pou pran konsyans. M p ap di se milat la ki detwi peyi a. M p ap di se ameriken ki detwi peyi a. Men se nou k pou ranje peyi nou. Lòt nasyon ap vini. Li ka eseye fè de bagay pou nou, men nou menm, nou dwe pran sa an chaj. Nou dwe dakò. Nou dwe di non. Se pou nou dakò pou nou chanje peyi nou. Kiyès nasyon k pral vini k ap retire tout fatra pou ou si w pa gen detèminasyon pou fè sa? Di m ki nasyon k pral vin fè l pou ou? Y ap gade w, y ap ri w. Yo ka kòmanse kolekte de fatra nan Site Solèy. Pa kont, kote yo pral fè ranmase fatra nan tout peyi a? Negatif. Yo pa pran nou sèvis sa a. Ni tou yo pa t ap fè l pou 5 kòb tou. Sa vle di ke se nan fon leta, leta ta pral oblije depanse pou fè sa. E pou byen di w, gon konpayi fatra an Ayiti, gen 2. Gen 2 konpayi k ap ranmase fatra an Ayiti ki tou pre avèk APN, Pòtoprens. M pa t konnen sa, non. Wi, gon konpayi sa, konpayi, men se pa Ayisyen ki kontwole konpayi sa, non. Se yon konpayi ameriken li ye, wi. Oh, really? Se yon konpayi ameriken. E gon lòt konpayi ankò ki Laplèn. Ou konnen non li? Èske ou konnen non konpayi sa? I don't remember the name. M pa tèlman chonje non an. Men m konnen konpayi a, m te wè videyo yo. E yo bay anpil moun travay. Sa a, si e sèten, yo ede anpil moun soti nan chomaj an Ayiti. Yo kreye danplwa. M konn konpayi sa. Li egziste tout bon. Ou konprann? Men m pa janm wè y ap ranmase fatra. M pa, ki kote yo ranmase fatra? Lè w ap pase sou wout 9, ou pa konn yon pakèt gwo chase plen. Sa se moun sa ki ranmase bagay, yo ranmase chase, yo ranmase aliminyòm, yo ranmase po jina, yo ranmase Yo ranmase afè pa yo, ok, yo ranmase afè pa yo pou yo fè lajan yo. Pou yo fè lajan. Men se pa fatra yo ranmase. E, wi, wi, bon, ou konnen, yo ranmase un ti peu fatra nan kanmenm. Imajine w, Ariana vin avèk yon pwojè ki trè efikas. Mwen, m renmen lè moun ap fè bèl bagay. Mwen renmen lè moun gen vizyon. Paske lè yon moun gen vizyon pou pèp, sa se yon sitwayen peyi a ki vle fè yon bagay pou pèp li. E, èske w konnen, ban m di w, wè vizyon sa a Ariana vini ansanm avèk li a, nou di Bondye mèsi paske li gen etwal li ki briye e se tan pa li, e ke m te kapab di favè Bondye ki sou li menm pèmèt ke tout sa li di pran anplè e tout sa li fè parèt grandyoz. Men se de vizyon, se de bagay ke ki te la deja. An nou pran egzanp, kòman l rele ankò, Wyclef. Wyclef te vini avèk ide sa pou l te fè. An palan de Wyclef Jean? Wyclef Jean? Yes, li te vini avèk ide sa pou l te fè. Avèk Yele Haiti pou te ranmase fatra. Egzakteman, Yele Ayiti pou te ranmase fatra an Ayiti. Men pandan se tan, vin gon bagay, vin gen yon malantandi, m pa konnen ki sa k pase. E se konsa, paske te genyen yon pakèt moun ki te konn nan lari Pòtoprens avèk bale de granm maten bonè, avèk bale nan men yo ap bale pou retire fatra nan peyi a, alò nan vil Pòtoprens, ok, pou retire fatra nan vil Pòtoprens, e ke nòmalman. M sonje sa. Wi, nòmalman, si w vle, ou gen dwa pa bay kamera, wi, it's ok. Si w vle, ou gen dwa pa bay kamera, ok. E, ou konprann? Nòmalman, ki te, wi, nòmalman ki te, ou imajine w, ki te nòmalman prepare, yo te prepare pou sa, yo te kòmanse pou yo fè yon bèl travay, te konn kòmanse gen moun ki, te konn kòmanse gen moun, ou menm ou mèt retire kamera a, ok, ou ka retire kamera a. Ou kapab retire kamera a. Ok. Yeah, you can retire kamera. Paske si w pa prè pou sa. Yeah. E te konn gen de moun, m te konn wè ki avèk bale nòmalman, ap bale lari Pòtoprens. E yo te kòmanse menm nan ozanviwon, e ki kote, e nan blòk, wout nasyonal nimewo 1, sou wout nasyonal nimewo 1, sou wout nasyonal nimewo 1, yo te konn kòmanse pa ramase fatra. But sa k vin pase, sa ki vin pase, se ke vin gon malantandi paske te gon kesyon de lajan. Wè nan tout bagay, kote ke lè nou pa mete dirèkteman travay la an premye lye, nou wè lajan avan, se sa k pral pèmèt ke tout bagay chanboule. Alò, m pa ka ale sou sijè sa, paske m pa konnen egzakteman sa k te pase a, men alafen, m te tande fòk Wyclef te bay kont randi de lajan ke yo te ba li pou l t al fè pwojè a, paske li te gon lajan nan men l pou l te fè pwojè a, pou l te reyalize pwojè sa. De ce fait, Evidamman, paske de ce fait, travay sa a, ke l te kòmanse a te oblije vin kanpe. Wi. Travay sa ke l te kòmanse a te oblije vin kanpe. Akoz de kisa? Akoz de koze lajan. Egal kidonk, sa ke mwen ta renmen ti pitit lan fè, e m ap mande Bondye pou li kapab ba li anpil sajès. Anpil sajès, anpil sajès. Paske se la Wyclef te sot tonbe a. Se nan pran moun ki pou vini ede li fè travay la, epi tou, e lajan fè fon nan men l. Èske w konprann? Lajan vin fè fon nan men l, e lè lajan vin fè fon nan men l, yo vin oblije pa fye l ankò. Ok? Sètènman. Paske, ban m di w yon bagay. Wyclef Jean, Wyclef Jean, m toujou di Jean, Wyclef Jean te kòmanse byen. Li t ap fè yon bèl travay, Yele Ayiti. E l te gen anpil sipò atravè lemond antye. E pa sèlman Ayisyen, Ayiti, men te gen anpil star, m p ap lonmen non yo, m p ap fè pèsonalite, ki te sipòte Wyclef Jean. Te gen anpil òganizasyon bò kote li tou. Men dans le jour va venir, nou konn sa k te rive. Gen anpil moun, gen yon dènye kòb ki bay. Gon dènye, m kwè se, m pa konn chif la, men m kwè chif la te nan 10 to 15, non, chif la te ka nan 10 milyon, 15 milyon, 20 milyon. Or less or more. Gon dènye sòm kòb ki bay. E konnen Ayisyen, laplipa ladan yo, gen move kè. Alò, yo t ap rann kont, yo t ap mande pou yo konnen, yo vle konnen konbe, kisa e Wyclef Jean te fè ak lajan an. Paske nou wè li ap travay, l ap bay moun manje, l ap bay dlo, e dlo koute chè, yon kamyon dlo an Ayiti koute chè. Li gen kamyon dlo sa yo nan tout Dèlma, m konn wè yo nan tout Kafou, m konn wè yo nan Site Solèy, m konn wè kamyon dlo sa yo Laplèn, m konn wè kamyon dlo Wyclef yo sou Lali, m konn wè yo Kafou. Wyclef t ap fè yon bèl travay, Yele Ayiti. E m te renmen travay la paske m te renmen vizyon an. Men gen de egri, fò konn sa, w ap gen de moun ki jalou de ou. Depi w ap fè yon bon bagay, se youn de rezon m ap di, fò Ayana trè careful, fò l pridan. Paske se pa tout moun k ap di yo kanpe avè w ki avè w tout bon. Paske gen moun ki vin pou yo taye zèb anba pye w. Yo ka vin pran pòz y ap fonksyone avè w, anpi pi devan yo pral trèt ou. Se youn de rezon ki rive pa kont Wyclef, ki gen yon si bèl inisyativ, ki t ap fè yon bèl travay pou pèp Ayiti, ki te menm poze kandida pou prezidan. E bon, m te kontan, m te kontan, se yon frè m, e se yon moun mwen konnen. M te byen kontan pou Wyclef Jean, si l ta kap prezidan, men malerezman, lè l poze kandida a, Preval te vin ba l kanè. Cela veut dire que Wyclef te gen yon bèl objektif. Li pa t renmen jan bagay yo prale. Li te vle yon chanjman pou peyi l, paske li, malgre li toujou e se yon sitwayen ayisyen, li gen paspò ayisyen, li pa janm vle natiralize. Bon, m respekte l, sa se ideyoloji pa l, m apresye sa. Men li te toujou renmen peyi l, li te vle fè yon bagay pou peyi Dayiti. Si Wyclef te prezidan, ou kwè n t ap tout nan tout kawo sa n ye jodi a? Si Wyclef te eli, si Preval pa t bay Wyclef kanè, Wyclef t ap avè nou jodi a? Wyclef t ap nan pouvwa? E li pa pou di yon moun ki pa gen kòb. An imajine w, yon nèg pa gon bekàn, pa gon machin, li poze kandida. Li poze kandida pou majistra, li sot nan zòn bò lakay li, li pa gen kay. Se lakay matant li l ap viv. O lakay tonton l, o lakay manman l li ye toujou. Men li vin eli depite, li vin eli senatè, li vin eli majistra. Premye bagay l ap fè, se ede tèt li, met lajan nan pòch li, pou l kapab ede fanmi l. Bon, kòm eta dam peyi a, misye, se paske pa gen, li pa gen sifizan mwayen. Paske si l te gen yon bon mwayen, e pa sa l t ap fè. Fò mete w nan soulye moun nan tou, wi. Egzakteman. Ou pa ka voye moute non, wè, bon, nèg la pa t gen anyen, li vin eli, li kontan. Se manje l ap manje. Egal la, vin gon fòs kote, mezanmi. Kounya pèp la menm nan chire pit avè l paske li pa fè anyen pou katye, pou zòn li soti a, pou depatman li soti a. Se youn nan rezon ki fè nou gen anpil pwoblèm an Ayiti. Men jounen jodi a, m wè, m santi ke Ayiti pral sou yon lòt ray. M santi Ayiti ka gon devlopman. M santi sa, I feel that. M santi sa so strong. M santi sa nan kè m. Genlè se lè a k rive. Paske Labib di mal a lòm ki an konfyan an lòm, non, paske m tèlman konn lòm, kiyès lòm ye, e kisa lòm ka fè. M on ti jan pridan pou m pa vin nan voye moute. Li enpòtan pou pridan e atansyon sa w ap di tou. Yeah, pou pridan e pou atansyon a sa w ap di. Men m resanti yon bagay. Anglè a, an peyi anglofòn nan, yo di konsa, I feel something. M resanti yon bagay. M santi yon bagay ke nan 2026 la, se yon kòmansman. Wi, sa se yon reyalite paske ou ka santi sa, ou ka santi l. Etanke yon òm de Dye, etanke yon òm de Dye, m te vle ale pou senatè an 2018, depi lè Jovenel te o pouvwa, pa t janm ka gen eleksyon. Etanke pastè, mwen priye pou Ayiti, pou Bondye kapab mete Ayiti, pa kont, sou yon bon ray. Bon jan ray. Pou l debloke Ayiti. Paske anpil moun pèdi espwa. Paske lè doktè ap konseye. Talè wi, nou pa tande w non. Talè, talè, nou pa tande w. Ok. Ale la. Lè doktè. Oh, li koupe ankò, li koupe ankò. Ou pa ka wè ki bò pou konsilte malad la, pou kòmanse ak malad la. E trè difisil. Men, tout est possible à Dieu. Mwen te kwè, se lè a k rive. M pa konn poukisa, men m santi lè a rive. E dyaspora, tout dyaspora k aletranje mete men yo nan pat la. Yeah, yo swaf. Se dyaspora yo ki voye Ariana moute. Nan tout peyi nan mond lan, ki kanpe avèk Ariana. Moun ki gen vizyon, moun ki gen objektif, moun ki gen yon bi byen detèmine. Lè w ap gade Ariana ki gen yon vizyon a 19 an, ki vle ede peyi l, mezanmi, ki vle chanjman. Peyi anglofòn yo di, enough is enough. Li lè li tan. Nou pa kapab ankò. E si n met men nan pat la, rezon k fè m di met men nan pat la, cela veut dire que pen ap ka fèt. Alò, èske w konnen tou, e sansibilizasyon an pou moun yo kapab genyen tèt ansanm nan e pou yo rete sou menm ray avèk li an, li enpòtan anpil paske on sèl moun nan pa ka d'un coup chanje tout bagay. Fòk gen volonte. Fòk gen volonte. Trè enpòtan, trè enpòtan. Volonte a. E si lidè nou yo, e se pou lidè yo pran tèt yo. Absolutely. Pa gen mea culpa ankò. Pa gen patipri. Pa gen ti zanmi ankò. Pa ka gen sa. Si lidè yo mete tèt yo ansanm, Amen. mwen te kwè nou ka jwenn yon bon rezilta. Paske Amen. Ariana Hi. God pran yon bless you. fèm desizyon. Li dakò pou peyi l avanse. Hi, my son. How are you? Gon bagay m ap gade ke mwen renmen, I love de Ariana, kote l ap di w konsa, gen de machin, sa son moun, sa son sèvo. E m ap redi l ankò. Li enfòme. Li enfòme, gen de machin an Afrik ki ka ranmase tout fatra ki nan lari e transfòme yo an plastik. E si nou jwenn machin sa yo, y ap itil Ayiti. E dotanplis, l ap panse pou jèn, pou jenès Ayiti. Timoun jodi, sa ki etonan, sa ki etonan, tande wi, eskize wi, m koupe ou, men sa ki etonan, se ke lidè yo, sa k te la deja yo, e pa pou di yo pa t konn sa, paske yo vwayaje al tout kote. Yo vwayaje al tout kote, yo wè kòman peyi fèt, yo wè, yo wè, yo wè, yo rewè ankò. Bon, mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, èske gon bagay kache dèyè sa? Èske vrèman se konsyans yo pa genyen? Oubyen èske gon sekrè, gon bagay kache ke yo pa ka di? Paske m sonje,